Jounen jodi a, lè w wè Frè Luckson Zòn pa fè moun, ou wè yon seri de dyaspora ki gen kè nan men, ki chwazi ede frè a, si moun sa yo ke yo di ki se monden an, yo te kanpe tèktègèdèk menm jan ansanm avèk pastè Malory Laurent, kòman frè Luckson t ap fè ansanm avèk tout timoun sa yo ki nan men l ki depase plis pase 70? Kòman l t ap fè? Ebyen, Frè Luckson Zòn pa fè moun, misye jwenn on seri de ankadreman, sitou ansanm avèk atis ki nan HMI ke pastè Malory Laurent pa vle sektè pwotestan kolabore ansanm avèk yo ni envite yo nan on konsè kretyen swadizan ke y ap fè, ebyen moun sa yo, yo pran on moun kouwè Frè Luckson, Yo ankadre l, yo ba l tout sa ke l bezwen omwen pou l kapab fè fondasyon Zòn pa fè moun lan byen fonksyone. Epi youn nan bagay ankò, se sa k fè on nèg kouwè Gregory Toussaint ap toujou ka bat nèg yo bò kou wi. Emeline Michel, yon ikon nasyonal, on moun ki pote drapo peyi a nan plizyè peyi ki vin fè l gon standa entènasyonal, ou panse on moun konsa, li rive sou chè Tabènak de glwa ki pou Pastè Gregory Toussaint, se pa t ap on gwo glwa ke l t ap ye pou Leseyè? Anhan, jan ti bouch towo sa gou, ou pa panse l t ap tou ba l levanjil la la paske l te anndan Kris, ou pale de Emeline Michel, men pa rapò avèk sikonstans lavi ta pral fè l sòti, ou konprann sa nou rele chite a. Se t ap youn nan pi bèl moman pou pastè Gregory Toussaint te tou prepare yon prèch pou touche, pou Sentespri touche venn sansib Emeline, pou l di pa gen wout pa bwa. Jan mizik la di l, deyò a pa gen anyen, se ladan l te ye, ben ban m rantre kounye anba zèl Kris. Antouka, Pastè Malory Laurent, k ap jere legliz li, malgre sa sa l di a li eksite anpil moun sou rezo a, misye retounen ankò pou l eseye bay plis fòs, bay plis jarèt avèk deklarasyon ke l te fè a, pou l pote yon ti klarifikasyon touswit, pou l di li pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk atis la. Okontrè l ta renmen wè Ti Djo Zeni konvèti, li ta renmen wè yon nèg kouwè Gazzman Coulè aksepte Kris kòm sovè pèsonèl. Li te priye pou Gazzman deja, men sa pa anpeche ke Gazzman retounen nan lari a. Ou t ap ankadre l pas? Antouka, ebyen l fè konnen, wi, chak bèt oblije mare nan patiraj yo, pou yo bwè nan patiraj yo. Kretyen, men patiraj pa w. Vodouyizan, payen, men patiraj pa w. Si vodouyizan oubyen monden an, li te kanpe menm jan avèk pastè Malory, jounen jodi a pas, ou te ka pa nan peyi Lèzetazini Damerik, wi. Jounen jodi a pas, Gon seri de timoun la, konprann byen wi, ki fini etid yo, ki antame etid inivèsitè, an palan de etid klasik yo fini l, yo antame etid inivèsitè. Timoun sa yo te ka pa t anyen, pa t konn a nan fè malanga, pase depi lè yo fèt, se nan lekòl monden an wi, ki ba yo pi bon edikasyon k genyen an. Hum! Antouka, ou wè tolerans, tolerans fè sans. Tolerans, lè gen tolerans on kote, pa gen vyolans. Men malerezman, se youn nan pi gwo pwoblèm kominote kretyèn nan genyen. Se youn nan pi gwo pwoblèm pwotestan yo ap fè fas. Yo pa gen sa k rele imilite lakay yo. Pa gen imilite a ditou ditou. Se youn nan bagay k ap kraze nan peyi a tou. Moun ki di swadizan y ap priye Bondye, se moun sa yo leplisouvan ki fè plis moun mal, k ap repouse yon seri de moun ki gen etikèt monden. Monden pa ka nan afè nou, monden se nan lanfè w prale, etandiske ki kote lanfè a ye? La a, sou tè a. Isi a se Radio TT. Abone, pataje, like videyo sa a, l ap enpòtan paske kominote a fòk li grandi. Gon flyers ki vin jwenn mwen, mwen wè gon konsè k ap fèt nan fen mwa sa a avèk yon atis ki pa konvèti, ki de renon nasyonal e entènasyonal, epi l gen moun legliz sou flyers la tou. E m ap mande atis sa yo ki sou flyers sa, amalgam sa, senkretis relijye sa ki pral fèt la, pou atis ki antre gimè di yo se kretyen, epi pou y ap pèfòme avèk moun ki pa gen anyen arevwa ak legliz. Sa a se yon mouvman ekimenik. E m pa nan pale anpil, nan voye wòch, se madam Emeline Michel, m wè an konsè avèk des swadizan pwotestan nan Brooklyn. E m pa gen anyen avèk atis ki pa konvèti a. Se yon atis de renon, e se yon atis ki leve mizik ayisyèn nan wo. Men chak bourik bre nan son patiray. M klè, m klè sou sa. E m mande konsè sa pou pwomotè konsè sa rantre konsè a. Epi lè fini na mete moun devan na al fè live pou n atake m. Epi lè m di nou pa konvèti, na pale. Paske pa gen rezon pou kretyen pral fè konsè ak payen. Eske nou dakò? Pa gen rezon pou kretyen pral monte platfòm ak payen sou pwogram ki swadizan evanjeliko-kiltirèl. Ebyen, si nou rele l konsa, nou mèt envite yon ougan vin pale de kilti ayisyèn nan, e pandan ke pwotestan ap chante. Si w payen, di w payen. E m pa pè nou fè live sou do m, e m mande se pou konsè sa a rantre dan limedya. E sa se yon premyè li ye, si bagay sa a pase, lekòl lage. Sa ke lè w moun se moun Bondye, gen ak moun ou pa monte platfòm. Konsè kretyen, se, m pa di kretyen, se, paske majorite atis yo pa konvèti. M di l ankò. M di majorite atis yo pa konvèti. E mwen di l ankò, al fè live, mwen di l ankò. Si nou te konvèti, se pa sa n t ap bay. Ou pa ta ka moun w ap chante legliz, epi pou y afiche w nan flayèz avèk yon payèn ki pa gen anyen arevwa a levanjil. Li talè k pral chante aka, ika ou. Non, m pa dakò sa. Levanjil di non. Salvation di non. E m mande se pou konsè sa a rantre. Sa p ap fèt nan Brooklyn. Nou rele l sware de detant, men nan Bondye pa gen detant. Fò w toujou sou pòs ou, a menm jan ak sòlda Jedeyon yo, w ap bwè dlo a epi w anba bra w. M pa gen anyen ak atis la ki payèn nan. M pa gen anyen avè l. Men atis sa yo tou ki payen an, lè y ap fè konsè yo Nawomi, yo p ap janm envite w kretyen vin ladan l. Way kounye a nou tèlman eklere, kounye a n ap fè konsè, kounye a n ap envite payen. E m pa nan pale anpil nan voye wòch, se madam Emeline Michel m wè an konsè avèk des swadizan pwotestan nan Brooklyn. Sa m di non. Si Emine ap tande m la, m pa gen anyen kont Emine Michel. So icon, yo rele l diva, jan yo rele l la, m pa gen anyen kont sa pèsòn. Men Marcus, Emine Michel pa des nôtres. Emine Michel pa konvèti. Moun ap chache m kont, vaut mieux chercher querelle. Si w chache m kont, w ap jwenn kont avèk mwen. Paske mwen antanke pèsòn de Dye, pèsòn moral, gen bagay ki p ap pase. Epi lè yo di n payen, n a monte live, n al joure m. Nou mèt al joure mwen, m ap defann le non de Jezi. Ke Bondye beni nou, ann nou aklame le Seyè. Ke chak bourik bre nan son patiraj la. Kretyen rele kretyen, payen rele payen.